Medam, mesye, yon gwo bonjou, yon gwo bonswa pou nou tout, kèlkeswa kote n ap koute m nan mond lan, mwen rantre lakay nou kòman nou ye? Mwen salye nou tout an jeneral nan kèlkeswa peyi kote n ap gade Gè Vil Ayiti, mwen kontan ansanm avèk nou pou n kapab pote videyo enfòmasyon pou ou ki gran pwen k ap domine aktyalite a nan peyi Dayiti kou aletranje. Donk n ap di w pa bliye abòne nou atravè YouTube avèk Facebook, al sipòte chanèl TikTok la tou pou w kapab jwenn tout enfòmasyon nou mete deyò. Ale nan ti espas wi w ap wè kote k make s'abonner, w ap klike sou li epi w ap wè yon ti klòch monte, reklike sou ti klòch lan ankò, kite l sou oksyon tout, tout videyo ke nou lage ou se premye moun k ap resevwa notifikasyon. An desanm nan, nou pwomèt ou kèlkeswa moun ki abòne atravè YouTube avèk Facebook pou n kapab rive 1000 abòne. Depi nou rive 1000 abòne, n ap voye minit pou moun ki nan peyi Brezil avèk moun ki nan Repiblik Dominiken, avèk moun k ap viv an Ayiti. N ap salye zanmi yo toupatou nan kèlkeswa peyi kote nou ye nan mond lan. Gèvil Ayiti voye yon kout chapo, yon gwo salitasyon pou nou tout tan. N ap di nou ede nou pataje videyo chak fwa nou tonbe sou videyo, pataje yo avèk yon zanmi, yon fanmi pou plis moun kapab dekouvri chanèl sa ki se Gèvil Ayiti. Mwen kontan ansanm avèk nou pou n kapab pote videyo denfòmasyon pou ou paske nou konnen se chak wikenn se lè sa nou vin ba w aktyalite semèn nan ki gran pwen ki te domine aktyalite a nan peyi Dayiti kou aletranje. E nan entènasyonal, nan peyi Brezil kote pandan semèn nan te gen anpil lapli ki t ap tonbe sou eta, an plizyè eta nan peyi Brezil. Lapli a tonbe anpil epi fredi a li vrèman makawon nan plizyè eta nan peyi Brezil. Donk n ap di ou menm ki ap viv nan peyi Brezil pran anpil prekosyon paske fredi a li vrèman ap mate moun nan peyi Brezil. Dirèkteman nou konnen eleksyon ki pral fèt nan peyi Brezil pandan mwa doktòb la k ap vini an, jou ki ap 2 oktòb 2022 a kote pral gen eleksyon ki deja pral dewoule nan peyi Brezil. Donk nan peyi Brezil deja genyen e kanpay eleksyon ki deja ap fèt kont Bolsonaro avèk Lula, donk sa vle di nan peyi Brezil. Donk sa vle di sitiyasyon an kòmanse ap devlope nan plizyè zòn nan eta nan peyi Brezil kote e mesye yo deja ap fè kanpay pou kapab wè kòman eleksyon an pral pase nan mwa doktòb k ap vini la si Granmèt la prete yo lavi. Donk nou espere ke peyi a kapab genyen yon gouvèlman ki pral solisyone anpil pwoblèm ki ap pase nan eta nan peyi Brezil. Donk sa vle di nou konnen kou lavi a, sitiyasyon lavi a deja pase monte. N ap rantre nan entènasyonal toujou, donk n ap vle di peyi Ikrèn toujou ap pase move moman anba men Lawousi. Donk sa vle di Lawousi pa janm sispann pyetinen peyi Ikrèn. Donk nan sans sa, n ap rive dirèkteman nan peyi Lèzetazini kòman aktyalite a t ap domine nan peyi Lèzetazini. Nou konnen Donald Trump ki te tounen nan aktyalite a nan jou k te pase yo kote nou konnen FBI te vizite lakay Donald Trump pou k al chèche dokiman sansib yo nan peyi Lèzetazini kay Donald Trump. De tout fason, e Donald Trump li pa t rete avèk dlo nan bouch li, li te fache an konsènan sitiyasyon dèske yo te al fouye lakay li. N ap rantre nan peyi Dayiti, sitiyasyon nan peyi Dayiti, donk sa vle di kote peyi a ap travèse moman ki difisil. Ariel Henry, nou konnen premye minis nan peyi Dayiti ki jwe wòl prezidan avèk premye minis lan, misye vwayaje pou peyi Trinidad pandan jou yo, donk li gen pou retounen nan peyi Dayiti nan jou k ap vini la yo. Donk sa vle di misye al patisipe nan yon somè kote caricom ap fèt nan peyi Trinidad. Sitiyasyon an tou e anpil sitwayen ayisyen te deja plante pikèt yo devan kay Ariel Henry ap mande ap di aba Ariel Henry y ap mande fòk Ariel Henry deja lage pye l nan pouvwa. Demen lendi a ki ap vin la ap genyen sa vle di gwo manifestasyon k ap fèt nan plizyè kote nan peyi Dayiti. Moïse Jean Charles nou konnen kòm youn ki toujou t ap fè gwo gòy e bèl retounen nan aktyalite ankò. Li fè konnen donk sa vle di manifestasyon sa son manifestasyon nasyonal ki pral e ranpòte e ranvèse Ariel Henry nan tèt pouvwa nan peyi Dayiti. Sitiyasyon nan peyi Dayiti li pa ankò bon paske bandi nan plizyè zòn nan metwopolitèn Pòtoprens lan toujou okipe espas nan metwopolitèn Pòtoprens lan. Nan zòn nan Petyonvil kote gen yon bandi ki tonbe anba bal, gen lòt bandi tou ki pran bal epi gen yon polisye, ansyen polisye. mesye yo te atake nan zòn Petyonvil, eben polisye sa te pran bal, li te pran lafrik. Donk sa vle di nan Kanapevè kote gen yon eskandal ki pete ant DG CNE a, donk sa vle di kote misye e yo sezi kle machin CNE yo paske yo fè konnen yo ta pral pwòpte lari a, enben sa vle di yo deja sezi kle machin sa yo, enben misye di se yon mouvman politik ki ap fèt. Yo akize, yo lonje dwèt sou Jacques Guy Lafontant, donk sa vle di ki ta, e daprè sa yo ta di, paske yo fè konnen, donk sa vle di se ansanm de moun sa yo ki ta komèt erè sa yo oubyen ki ta komèt enfraksyon sa yo. Donk sa vle di peyi Dayiti ap travèse yon moman ki si difisil paske pandan semèn nan, kote anpil moun te plante pikèt yo devan kay Ariel Henry pou al mande Ariel Henry esplikasyon sou sitiyasyon peyi a, dèke aprè yon ane, donk sa vle di peyi a ap pase yon tribilasyon bandi e sitou lekòl la ki pral ouvè daprè sa anpil enstans konsène fè konnen lekòl la pral ouvè an mwa septanm, enben popilasyon nan Matisan ap mande èske lekòl la kapab louvri daprè sa anpil manman pitit avèk papa pitit ap di anndan lakou peyi Dayiti èske lekòl la ap kapab ouvri avèk sitiyasyon Matisan ki pa janm debloke. Donk peyi a nou konnen l ap rekonèt moman ki si difisil paske yon peyi kankou Ayiti ki pase e tout tan sa yo ap soufri ebyen nan moman sa kote yo fè konnen èske lekòl la ap kapab louvri avèk yon sitiyasyon konsa. Peyi Dayiti ap kontinye pran gwo frap paske nou konnen baz 400 Mawozo donk nan dènye tan sa yo donk sa vle di mesye yo kraze rak. Lapolis kontinye mete bandi anba kòd paske plis ki fè pati gang 400 Mawozo donk yo kontinye arete jèn gason mete anba kòd donk sa vle di nou konnen lan Latibonit tou kote mesye yo kontinye nèg Latibonit yo kontinye ap fè mò nan Latibonit kontinye ap touye moun. Nan sans sa, donk sa vle di lanmò 100 jou depi aprè lanmò kòlèg fin pèdi lavi l anba men Ti Magali enben kòlèg te fin mouri enben lanmò 100 jou rantre kòm yon lajan papye anndan peyi a pyès moun pa tande l fè deklarasyon. Anpil sous konsène fè konnen lanmò 100 jou ap chèche e pou wè si l te kapab rantre nan Repiblik Dominiken pou al pran refi. E gen anpil moun ki fè konnen misye ta rive nan zòn Anchapit pou ta kapab e al òganize pou yon vwayaj pou Repiblik Dominiken kote l ta kapab vèse anpil lajan. E moun yo e lapolis te fè yon arimay nan zòn Tomazon yo fè konnen yo arete yon madanm donk sa vle di ki te ap apiye lanmò 100 jou oubyen ki t ap kapab bay lanmò 100 jou lojman pou kapab loje bandi yo. Anpil bandi toupatou ap kouri kite zòn Kwadèboukè. E lapolis kontinye ap trake bandi yo nan zòn Kwadèboukè. Nan Miragwàn, komisè Muscadin kontinye ap fè mèvèy nan zòn Miragwàn nan depatman Nip, enben nan Fondènèg nou konnen e komisè Muscadin kontinye fè mèvèy paske yo fè komisè Muscadin fè konnen te gen yon bandi ki te vrèman kase yon kanbis nan zòn Fondènèg. Enben, nan jou k sot pase la, komisè a te rekipere bandi sa, donk sa vle di li mete l anba kòd, donk sa vle di pou kapab pou kriminalite ke l komèt nan jiridiksyon Miragwàn nan. Donk paske Muscadin li menm li pap jwe avèk bandi yo. Lari Pòtoprens sal kankou pen ti dan, donk nan lakou Pòtoprens akoz ensekirite peyi a paske CNE pa kapab netwaye lari yo. Enben nèg CNE yo fè konnen yo menm yo la pou yo travay, donk sa vle di yo fè konnen sa vle di yo pran komisè a leve kle machin yo pou enpeche paske yo di se trafik gaz y ap fè nan Kanapevè, enben yo leve yo pran kle machin nan y ale avèk yo pou yo pa travay. E popilasyon an k ap travay nan CNE yo fè konnen yo menm se travay yo vin travay, men lari Pòtoprens pa janm pwòpte, lari a sal kankou pen ti dan anndan peyi a, prezidan vini prezidan ale, lari pa janm pwòpte. Lekòl la ki pral ouvè an mwa sektanm nan, epi manman pitit avèk papa pitit ap mande, ap poze tèt yo kesyon èske nan yon ensekirite nan yon peyi konsa oubyen tou nan yon peyi ki gen yon to ensekirite konsa kote lavi chè a monte, moun pa ka manje nan peyi a. E plizyè moun nan popilasyon an ap mande èske peyi a avèk yon lavi chè konsa, èske l posib pou yo kapab louvri lekòl la. Nan Repiblik Dominiken, sitiyasyon Ayisyen toujou konplike nan Repiblik Dominiken kote Ayisyen yo ap monte yon masife pa do nan Repiblik Dominiken. Paske Repiblik Dominiken, imigrasyon kontinye ap kouri dèyè Ayisyen nan tout kadyewong nan Repiblik Dominiken ap chèche yo avèk balèn paske yo fè konnen Ayisyen yo, donk sa vle di de tout fason fòk yo kapab mete do Ayisyen san papye yo deyò nan Repiblik Dominiken. Imigrasyon pa janm sispann depòte yo chak jou se Ayisyen pa bann pa pakèt kap rantre sou fwontyè Ayisyen Dominiken yo kap kite peyi Dominiken akoz imigrasyon kontinye ap depòte yo. Nan sans sa nou konnen nan ayewopò Mayi Gate a, donk sa vle di te genyen 12 machin ki te debake nan peyi Dayiti pou kapab vin sèvi e bini anndan peyi a, donk sa vle di machin sa yo se pa pou polis ayisyen ke yo rantre, men yo kapab vini pou kapab sèvi e otorite ameriken yo nan peyi Dayiti. Se tout enfòmasyon sa yo nou te mete deyò sou chanèl la, nap di w pa bliye abòne nou sou YouTube avèk sou Facebook pou kapab jwenn tout enfòmasyon nou mete deyò yo. Men kouwè n te di w nan peyi Brezil se eleksyon kap òganize paske gen kanpay ki deja ap fèt ant nou la avèk Bolsonaro ki deja nan kanpay nan plis nan tout eta nan peyi Brezil pou kapab de kapab al debouche sou eleksyon ki pral fèt 2 oktòb kap vini la nan lane 2022 a si Bondye prete nou lavi. Mèsi tout moun a la pwochèn pou yon pwochèn videyo. Tchaw tchaw.